Hello, hi guys, welcome, welcome to the new video. Byenveni sou twazyèm videyo sa nan fòmasyon YouTubers Pro, ok. Donk se Babosèl Teknoloji ki antre lakay ou, e si w poko abòne avèk chanèl lan, n ap di w kounya pou w fè sa. E rete, n ap vini. One, two, three, come on! One, two, three, come on! Ok. Yes. E byenveni, pa bliye abòne oubyen subscribe. Donk, nan twazyèm videyo sa, ki se yon seri de videyo kote ke n ap montre w kòman ou kapab fè lajan sou entènèt lan gras a YouTube. Ok. Donk sa se lis de lekti la ki se fòmasyon pou les youtubeurs gagner de l'argent sur internet. Ok. Donk sa se twazyèm videyo nou. Ok, twazyèm videyo nou. Nou gentan gen premye an, dezyèm lan. Nou envite w ou menm si w pa t ko gade yo, kounye a fè sa, al gade premye an avèk dezyèm videyo an. Ok. Bon, nou pale de sa deja nan dezyèm videyo an. Kounye a, n ap pati pou twazyèm videyo an. Ok. Donk, sa se te evolisyon logo YouTube la. Ok. Se te evolisyon logo YouTube la. Donk, se premye logo ke YouTube te genyen. Ou konnen ke ou menm ki gen yon magazen, yon antrepriz, ou dwe gen yon logo. Menm jan an tou, ou menm ki gen yon chanèl YouTube, ou sipoze genyen yon logo oubyen sa yo rele branding mark, ok? Ki se mak pèsonèl. Donk sa se mak pèsonèl YouTube. Depi w wè koulè sa yon kote, wouj, blan, nwa, konnen se YouTube, ok? Premye logo sa, se te 14 fevriye 2005 au 11 octobre 2011, ok? Men kote kilè li te valab, se pou tout dat sa ke logo sa te la. Li te fè anpil tan la. Apre sa, desanm 2011, sur le site, nou te vin gen yon twazyèm, jiskaske nou te vin gen yon katriyèm. Mwen pa t fè foto yo mete nan videyo a. Donk, se sa ke m te fè, ki se premye an, avèk sa ki resan pou le moman la ke nou ap pale de logo sa. Depi w moute sou YouTube, w ap wè ke se logo sa ki genyen pou le moman, li poko chanje. Yes, jan ke m t ap di an, ou menm ki se yon YouTuber, ou sipoze gen yon logo pou ou, yon logo pwofesyonèl ke w ap travay, w ap chèche konnen kisa koulè yo vle di avan ke ou ale genyen ou kreye yon logo. Epi fòk logo ou pa difisil a kreye, fòk logo an trè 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 fasil. Si toutfwa gon bagay ki ta pase, logo an ta pèdi sou òdinatè oubyen kote ou te mete l lan ou pa jwenn li, ou kapab repwodui l nan yon ti tan, nan yon brèf dèle. Ok? Donk, m fin pale nou de evolisyon logo YouTube. E mentnan, kounye a, n ap janbe nan la, créer une chaîne YouTube or create your channel, ok? Donk, pou kreye yon chèn YouTube, se fasil. Donk, èske m pa sote youn? Sorry, sanble m ta sote youn. Ya, ok, se la ke nou ye avan nou te ale nan kreye yon chèn YouTube. Ok, kreye yon email, donk se fasil. Donk pou kreye yon email, ou dwe gen yon email ki verifye avan ke. ou kreye chanèl YouTube ou an. Si se pa sa, w ap nan pwoblèm. Yo kapab pirate email ou an. Si yo pirate email ou an, ebyen yo tou gen aksè ansanm avèk chanèl ou oubyen chèn YouTube ou an. Si ou ta kite mwayen pou moun pirate l. Si toutfwa ou pa sekirize l ou menm, ou pa chèche mete mwayen sou li kote ke si moun nan la ale de pirate l, kote ke y ap mande l pou l antre yon kòd. Donk, se gen lòt posibilite toujou. Si toutfwa ou pa fè sa, ebyen w ap gen pwoblèm. Pou kreye yon kont Gmail, donk m p ap fè demach la ansanm avè nou, men m gen yon videyo sou chanèl la deja ki montre kòman pou kreye yon account Google oubyen yon email. N ap kapab wè videyo an sou chanèl la. Gade sou paj lan, w ap just ekri gmail.com nan motè de rechèch, swa Chrome oubyen Opera Mini, e gen anpil browser, m pa konnen kiyès w ap itilize. Aprè sa, anba lekran w ap klike sou lyen an epi kreye kont, e w ap ranpli sa yo ki se non, prenon, e m pa konnen si se pou biznis w ap kreye l, ou kapab chwazi biznis. Si se pa pou biznis, se pou ou menm pèsonèl, w ap wè kote ou chwazi pèsonèl. Aprè sa, w ap kreye yon non itilizatè e yon modpas. Non itilizatè an, li gen dwa l ap genyen se entelintel@gmail.com. Aprè sa, konfime modpas ou an, e w ap fin konfime l. E lè w fin konfime l, w ap remete l ankò. Epi aprè, w ap mete dat de nesans ou e nimewo telefòn ki fakiltatif. Ok, yon nimewo ki la, ki nan men w. Epi w ap kopye, rekopye e lè karaktè de captcha. Aprè sa, w ap koche kaziye, epi w ap asepte kondisyon itilizatè sèvis yo, itilizasyon sèvis yo, epi w ap di valide an klikan sur l'étape suivante. Ok, donk pou plis enfo, ou kapab ale sou sa ki se kreyasyon de kont Gmail. Ok, just m di nou sa deja, gen yon, si videyo a pa sou chanèl mwen, donk m ap montre nou kòman pou nou kreye l. Ok mezanmi, donk kreye yon email se trè fasil. E si m ta di m prale sou sa, e gmail.com. Ok.